Lasosyete kòman nou ye? Plizyè dwòn gentan tonbe nan perimèt Pòtay Sen Jozèf. Sa ou tande an, kay kraze, moun tonbe anba kout dwòn, bout tèt fè yon bò, bout pye fè yon bò. Sitiyasyon an tris, li konplike. Anpil kriye la nan viv ansanm e anpil kesyon ap poze tou. Nan dwòn sa yo ki tonbe nan perimèt Pòtay Sen Jozèf lan, èske tout moun ki tonbe yo se bandi? Dwòn nan tonbe sou yon kay, kay la kraze la pou la e kay sa te chaje moun ladan l. Kounye a la, èske tout moun sa yo k tonbe an se gang oubyen èske gen popilasyon sivil lan inosan tou ki tonbe? N ap relanse mesaj la bay tout moun k ap viv nan katye popilè yo, kote ou konnen gen gang yo. Menm lòske ou pa ta santi kote an sible, depi gen gang nan zòn sa li sible kanmenm. Retire kò w si w inosan. E mesaj sa se parezon ki voye l a plizyè repriz Jakadè voye menm mesaj sa, si w inosan, si w pa kòmsi ou pa nan gang, si w pa konn al chèche zam pou gang, si w pa konn fè toutè pou gang, si w pa konn ret nan kafou pou ap siveye lapolis pou bay rapò pou gang, ebyen si w pa sitirè tou, retire kò w paske operasyon kont dwòn yo rebalanse pou nan kapital lan. Genyen tou anpil tire lasosyete nan perimèt Bizoton. Nan perimèt Bizoton pou pandan jounen an la anpil anpil tire daprè sa nou aprann daprè kèk medya nan kapital lan ebyen genlè se yon bandi ki te tonbe anba kout dwòn nan jou pase yo, lòt bandi parèy li yo vin antere e sa ou tande an yo tire anpil anpil katouch. Pou nan minit nap pale la tou genyen plizyè inite nan pnh lan ki mete pye yo atè, se pa de koze ki pa gen la lasosyete anpil kout bal ap chante pou nan minit ke nap pale la. Genyen yon cha kanaval malerezman cha kanaval sa pase sou yon jèn gason e sa ou tande an menm lopital yo pa gentan kouri ansanm avèk li menm pati anndan l pati enteryè l ebyen sòti deyò cha a pase sou li e sa ou tande an tout pati anndan l simen nan lari an lasosyete. Ensidan sa a pase ebyen se ayè reswa nan zòn Kanperen nan depatman Sid peyi Dayiti. Pa bliye gen yon kanaval k ap dewoule la a plizyè echèl nan plizyè gran vil pou n pa di tout depatman yo genyen l nan Lwès, genyen l nan Sid, li nan Jakmèl, li nan Nò, konprann li nan Latibonit, sa vle di se kanaval pèp la ap danse la lasosyete, men gentan gen anpil anpil viktim, lè ou pran pa egzanp plizyè moun ki pran bal nan perimèt Channmas, genyen youn ki pran yon bal nan tèt, sa li menm se tan l t ap pase sou moto, genyen tankou sa li menm se yon cha kanaval la ki pase sou li, genyen ki pran bal tou nan Petyonvil, donk plizyè gentan viktim lasosyete. Plis detay pral vini sou rès son lari a pou w konnen kòman tansyon an ye la pou nan minit ke n ap pale la nou pote son, nou pote imaj pou ou. Gen yon seyans de netwayaj la ki rebalanse ankò nan plizyè kwen nan kapital peyi a. Lapolis akonpanye de pèp lan, lapolis ap bay sekirite pandansetan pèp lan li menm l ap netwaye. Nou pral fè w viv kòman sa ye. Genyen tou yon avyon lame amerikèn ki rive jodi a la nan èpòt Tousen Louvèti a. Yon gwo avyon ateri lasosyete, men pèsòn moun poko konnen egzakteman kisa avyon sa pote, èske se elikoptè li vini ansanm avèk li, èske se materyèl militè pou fòs de lòd yo, oubyen èske se materyèl de gè tou pou bandi yo. Paske nou gen lenpresyon menm ekip k ap finanse fòs de lòd yo se menm ekip sa tou k ap finanse ebyen bandi yo. Suivez mon regard, nou gran timoun nou kapab konprann. E se pou youn nan rezon sa yo ki fè ke gwo lòd lan poko bay vrèman pou elimine yon seri de gwo chèf gang anndan peyi a. Wi! Ou pa toujou tande y ap di w bandi yo avèk lapolis gen menm bòs. Ou pa toujou tande y ap di w lapolis ap travay pou gouvèneman, bandi ap travay pou gouvèneman. Si Parezon gen tout materyèl sa yo nan men l, kisa ki anpeche l pran tèt Babekyou? Pou jan Lanmò 100 jou bat kò l, pou jan Jeff nan Kanaran bat kò l, kisa ki anpeche l rive sou nèg sa yo? Men pandansetan n ap di sa, si jodi a la yo elimine Babekyou, si jodi a la yo elimine Plip Plip, Lanmò 100 jou, kiyè bwa k pa pè vrapè, bawon plenn nan. E sa sèlman se p ap solisyon an non. Nèg yo pa janm vwayaje frè. Gon moun ki Etazini, bon gen plizyè moun, nou mete l o sengilye men se plizyè, se yon gwoup. Gen moun ki Etazini k ap achte zam nan voye ba yo. Gon moun ki pran n Sendomeng, ki dedwane l, ki pran n pou mete l nan machin pou voye ba yo. Donk, si kounye a w ap pale de yon operasyon de grande envergure, non sèlman fò w kaptire, fò w elimine, men menm gang nan tou, e tanzantan Babekyou toujou ap di men kiyès ki ba l zam, men kiyès ki ba l bal. Moun sa yo merite pou yo pran yo tou. Nou p ap janm bliye dosye APED lan. Pa panse la kòmsi dosye rantre dosye, dosye cho rantre lòt dosye cho. Kòmsi pou n bliye APED nèt. Pil zo sa yo te jwenn kay APED lan, e zo pwason yo ye oubyen zo moun nan kesyon trafik ògàn? Antouka. Donk, e Alix Didier Fils-Aimé kòm se li menm ki nan tèt peyi a jiskaprezan, Alix Didier Fils-Aimé gen bagay nan men l si vrèman l bezwen rete sou pouvwa a paske gon pakèt lidè politik ki deja mande pou Alix kite pouvwa a, pèp ayisyen an li menm se dechoukaj li mande, pèp ayisyen an mande dechoukay e l mande yon taboula raza pou raze tout nèg sa yo k ap sipòte sistèm nan, sistèm peze souse sa ki fè ke ebyen jiskaprezan peyi a poko kapab souke kò l. Antretan lasosyete gen yon dosye la nan Pestel, nan vil kote nan komin kote Guy Philippe sòti a, kote ke mwen aprann gen yon seri de jèn gason nan Pestel k ap fè dezòd, notamman m tande nèg y ap kraze machin, tire kout wòch e sou machin k ap pase, nèg y ap fouye moun, vòlò telefòn moun. Ebyen kiyès yo akize nan dosye sa? Se Guy Philippe yo akize kareman paske ensidan ap pase Pestel, yo di wi se nèg Guy Philippe k ap fè dezòd yo. Rete tann ou pral jwenn plis detay anndan videyo sa. Lasosyete gen yon sitwayen ki t ap reyaji nan emisyon avèk Ti Koze ak TT Theriel Thelus. Li fè konnen wi nèg yo kraze machin li, lè l pale a nèg yo, nèg yo di wi se Guy Philippe ki voye yo e nèg yo ap vòlè telefòn. Èske se ta yon senp akizasyon? Si se pa ta akizasyon, si se ta Guy Philippe ki voye yo vre, ki rapò? Èske Guy Philippe gen pwoblèm telefòn? Oubyen? Bon, ok, ann sipoze nou ta ap fè yon mouvman, sa k gen Pestel? Gen yon gwo biwo leta Pestel, m kwè se Pòtoprens gwo biwo leta yo ye. Bon, Theriel Thelus di w, se Guy Philippe, se nèg Guy Philippe yo k ap fè dezòd la. Ann al swiv kòman sa ye lasosyete, ann rantre nan detay yo, n ap tounen pou kòmantè. Maten madi a la ki se 17 fevriye 2026 la, lapolis te debake sou Pòtay Sen Jozèf, nou konnen ki nan antre ri Sen Maten an. Ebyen anpil kout bal ta pral pete ant nèg Viv Ansanm yo avèk lapolis. Men daprè enfòmasyon nou genyen, gen yon m pa konnen gen yon gwoup moun oubyen gen yon fanmi tou ok, gen yon fanmi ki nan antre ri Sen Maten an. Donk yo di nou se la yo fè biznis, tout pandan nou tande lapolis ap atake a, yo pat janm kite anndan. Ebyen, ta sanble gen yon dwòn oubyen yon eksplozif ki tonbe anndan kay kote moun sa yo te ye a. Ebyen tout moun ki anndan kay yo, yo mouri. Donk m ap gade imaj yo la talè a, m t ap gad kèk bout videyo avèk foto. Donk moun sa yo ki te anndan kay la la, tout moun yo, yo mouri. M pa konnen, ta sanble yo di genlè te gen manman, madanm, mari, pitit, ok, anndan kay sa ki nan ri Sen Maten an. Donk nan ant ri Sen Maten avèk Pòtay Sen Jozèf. Donk se sa nou toujou di nan videyo yo. Kèlkeswa moun nan w abite nan geto, imedyatman lapolis gon entèvansyon l ap fè, pa bliye nèg a zam yo, nèg Viv Ansanm yo, se pou boukliye yo pran popilasyon sivil la, se pou boukliye yo pran pèp la. E sa fè w wè kounye la majorite nèg Viv Ansanm yo se anndan kote popilasyon an rete, se la nèg yo al abite yo menm. Kote kay pèp e la y al abite. Donk pa krent pou lapolis pa lage dwòn donk sou kay pèp sa a, yo menm tou yo pran woulib la y al kache la. Ebyen nou pa konnen èske moun sa yo ki mouri a, tout moun sa n ap gade ki mouri a, apeprè 5 moun, èske yo se bandi m pa konnen, èske yo pa bandi tou m pa konnen. Donk nou toujou di moun yo, imedyatman lapolis rive blende ap pete kout bal avèk nèg ti vòlè viv ansanm yo, kite zòn nan, ok, kite zòn nan. Donk yo pa mare nou, yo pa minote nou. Kite espas la pou lapolis avèk nèg a zam yo. Donk, imedyatman lapolis ap pete kout bal, ou asepte rete bò kot nèg a zam nan, ou asepte ap viv la avè l. Donk, la m pa konnen vin gon konplisite tou. Ok, vin gon konplisite. Donk, nan yon sitiyasyon parèy, lè lapolis rive li menm, li p ap bezwen konnen. E nèg bandi yo se anndan kay yo konn antre. Donk pou y ap pete kout bal sou blende a. Lapolis li menm li pa bezwen konnen kote bal la ap soti a l ap antre la. Donk pou l metrize sijè a. M tande yap fouye moun kap pase tout moun nèt paske Guy Philippe di yo atè a pye je yap fouye moun bat moun yap wè si yap vòlò bagay sou moun e malerezman pou yo oubyen erezman pou yo tou paske m te di sa gen te vin joure la di e mantò map bay tete Pestel bon bagay kap fèt. Ebyen tande sa non, ti blofè yo tap kòmante anba live mwen an, m te sere sa pou nou wi vin tande avèm non. Bay radyo a volume, di yo tande sa, tande premye viktim lakay yo nan Pestel, nan Pestel. Pastè Selon, bonswa, kòman nou ye? Mesye, se Alexis Jackson. M konnen gen anpil moun Pestel sou gwoup la, gen anpil moun tout kote. Paske m sot sibi yon bagay Kafou Mango Miskèt, m tande gen yon sitwayen ki chèf, ki rele Carlos, ki rele Papou, yo di m se Guy k mete yo pou veye machin k ap pase ou atè a pyeje. Lè m desann machin nan, yo wè se mwen menm, yo wè se madam Constant Chéry ki akonpanye m nan machin nan, nou avèk lòt. Anpil anba pòs mwen yo k ap joure. Tande. Eben nèg yo pran Pestel pou yo la. Nèg yo rive anba kafou mango miskèt se pa de dega nèg yo pa fè. Lè m di dega kòmsi moun k ap pase, m tande y ap fouye moun k ap pase, tout moun nèt paske Guy Philippe di yo atè a pye je, y ap fouye moun, bat moun, y ap wè si y ap vòlò bagay sou moun. E malerezman pou yo, oubyen erezman pou yo tou, paske m te di sa, gen te vin joure la, di e mantò m ap bay, tete, Pestel, bon bagay k ap fèt. Ebyen tande sa non, ti blofè yo t ap kòmante anba live mwen an, m te sere sa pou nou wi, vin tande avè m non. Bay radyo a volume, di yo tande sa, tande premye viktim lakay yo nan Pestel, nan Pestel. Pastè Selon, bonswa, kòman nou ye? Mesye, se Alexis Jackson. M konnen gen anpil moun Pestel sou gwoup la, gen anpil moun tout kote. Paske m sot sibi yon bagay Kafou Mango Miskèt, m tande gen yon sitwayen ki chèf, ki rele Carlos, ki rele Papou, yo di m se Guy k mete yo pou veye machin k ap pase ou atè a pyeje. Lè m desann machin nan, yo wè se mwen menm, yo wè se madam Constant Chéry ki akonpanye m nan machin nan, nou avèk lòt 2 moun. Nèg yo pran wòch, y ap kraze machin nan. Nèg yo ap fè kalòt sou mwen. Se yon lòt jèn gason ki se fanmi m k ap di, o se pitit Oriel. Bon, mwen menm, m twouve sa trè dwòl pou se mwen menm ki ap sibi sa, sa la lakay mwen an. Bon, si se yon moun ki soti lòt kote, ki rantre Pestel, kisa n ap fè avè l? Kisa n ap fè avè l? E nèg yo deklare m ke se Guy Philippe ki mete yo kòm chèf pou yo veye moun. M pa di yo pa veye moun, men se pa moun ki anndan lakay la la, anndan Pestel. E m twouve sa vrèman, vrèman difisil e sa fè m mal anpil, anpil pou nèg la ouvri bouch li, li di m se Guy Philippe ki mete l ap pran telefòn sou moun, pran zam moun, kraze machin mwen, mawon machin nèg yo kraze l a kout wòch. Mwen m ban nou mesaj la sou gwoup lan, m panse gen kèk moun ki pwòch Guy, m pako jwenn nimewo l, m pral chache jwenn nimewo l pou m rele l pou m mande l kisa l ap fè avèk yo paske se yo k di m se Guy Philippe ki mete yo. M di nou sa, se Jackson Alexis, mwen m se pitit Pestel, m pa kwè de ti sanzave mwen la yo ka fè m kite Pestel. Kòm yo di m se Guy k mete yo, m pral chèche konnen pou m mande yo de ki prevyen, de ki manigans pou mawon machin pou nèg yo kraze l. Entènèt mwen pa bon non, entènèt mwen pa bon, m ap. Jean Robert Noël, M wè w ap mòde pye moun isi seryezman Jean Robert Noël k anba live la la sa w di nan sa? Ou te nan kraze machin sitwayen an tou ye? Ou fèk di e manti m ap bay la ou di e manti m ap bay pa gen anyen ebyen ou te ou te nan kraze machin nèg la tou? Bann valpa, bann vagabon, bann kriminèl, bann asosyasyon malfèktè. Kounye a l vle pouri Pestel. Men Pestel, wi Pestel ki devan l la. On bèl kote konsa, kounye a l vle pouri Pestel. Kounye a n ap mache, pran bagay moun, bat moun, vòlò bagay moun, epi m ap pale poutèt m ap di sa, nou tonbe n ap mòde pye m, joure m, di m tenten, paske m ap denonse vagabondaj k ap fèt. M byen kontan, e pa moun vini non, ou, si w se nèg Pestel, ou pa ta di m ke w pa konn Jackson. E si w se nèg Pestel, ou ta dwe sou gwoup sa a tou. Sinon depi yè w ap tande mesaj la men w sere l ou p ap lage l. Ou p ap lage l, ou panse TT t ap voye monte. Tout moun Pestel ki sou gwoup la, yo gen mesaj sa tou. Men yo p ap pataje l. Paske se yon dal blofè yo ye ansanm. Mwen menm se prevansyon m fè mwen menm. E m di n si n pa jere sa jodi a, Pestel gen pou l vin menm jan a Pòtoprens. Paske gen yon pakèt evade, se Pestel y al kache. Menm lè, bon, menm Dimitri Herard lè te sot nan prizon, al mande kote Dimitri t ale avan. Al mande kote l t al kache. Al mande kote l t al kache. Voye foto a yo ba ou wè. Map voye baw. E pa de kout wòch non nèg sa yo fè nan machin nan. Bon nèg yo soti pou yo bat mwen si e pa yon elèv genyen m tande k rele kòman l rele m pa konn non l ki bare nèg yo men nèg yo fè kout wòch sou li blese tout pye l wi. Nèg ki rele Papou avèk Carlos la. Carlos! DM, kote m te ye a pa gen pa gen konn non e kafou zaboka m ye la map rantre map rantre okay. Antouka m ba nou mesaj la, nou konn kiyès ap pale a, antouka m panse Pestel se lakay mwen, Pestel pa pou pa pou yon grenn moun, paske nèg yo di m se Guy, se Guy ki voye yo, ki mete yo kòm chèf, ranmase telefòn, imajine w ba yon telefòn anndan yon machin nèg la ale pou l ouvri pòt la, pou l pran telefòn nan nan men m, pou l pran telefòn nan ap ouvri pòt machin mwen pou l al fouye, pou l al fouye machin nan men m. Pou l al fouye machin nan pou l ka pran telefòn mwen ak valiz mwen pou l ka pran l. Se ke m ap mande nèg yo, m mande èske si se Guy ki mete yo, pou l chèche yon mwayen avè yo. Paske mwen m pa ka lakay mwen pou m ap, bon si m t avèk yon moun, yon zanmi m ki ta pral Pestel, oubyen se te yon lòt moun ki t ap sibi bagay sa m sibi la a jodi a. E m vrèman etone pou se mwen menm ki sibi bagay sa a la a Mango Miskèt, lakay mwen. Lakay li, Mango Miskèt, atè a la, manti, manti n ap bay, e nan fas Guy. Enben, degaje w non. E konsa, e konsa n kraze Ayiti. Nou tout t ap di sa pou Jean Charles Moïse wi.